Hello, hello mes chéries, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou pataje ti videyo nou. E ou menm, si ke ou poko abone, nou envite ou abone pou w kapab rantre nan fanmi an, n ap kontan genyen w, ok. Jodi a ma chérie, jan nou deja wè tit videyo a, mwen pral pataje avèk nou omwen 4 smoothie ke ou menm ou kapab reyalize, sitou si ou menm ou sou dayèt, ou vle pèdi pwa, tou sa, w ap fè spò, se bon, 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 bon jan smoothie ki chaje vitamin, ki chaje pwoteyin, ki chaje tout kalite bon bagay ki ap bon pou kò ou, tou sa ki ap fè po w bèl, ki ap grandi cheve ou, tou sa, ok? Paske mwen kwè m te di sa sou lòt chanèl ke mwen menm mwen genyen ansanm avèk Wissi an, ke mwen deside grandi cheve mwen, ok? Donk, m ap pran swen ni anndan m, ni deyò mwen trè trè byen pou cheve mwen menm li kapab grandi e pou m kapab toujou gen yon bèl po ki an sante, tou sa. Ok, ma chérie? Lòt bagay, ma chérie, mwen kwè nan smoothie sa yo, si ou menm w ap fè dayèt, ou kapab ranplase yo pa kèk manje. Donk, m ap di nou kiyès nan yo, tou sa. Epi, ya, m panse se tout sa m genyen pou m di avan ke nou menm nou antre nan videyo a. Donk, si ou enterese, rete branche, gade suiv videyo. Premye smoothie an, mes chéries, m ap pataje avèk nou, se yon smoothie si kòmsi ou vle pèdi pwa, ou vle sote dejene, kòmsi ou pa vle manje yon bagay lou, ou ka fè l sèvi kòm dejene ou, ok? Premye sa n ap bezwen, jan nou wè a, mwen genyen fig bannann, mwen genyen zaboka, mwen genyen frèz, mwen genyen tou epina, mwen genyen avwàn, mwen pako fini, mwen genyen yogout, epi la ankò mwen genyen yon lèt zanmann. Men nan plas lèt zanmann nan, si ou vle, ou kapab mete dlo ou dimwens ji tou, nenpòt ji ke ou menm ou genyen. Ok, mes chéries, la nou wè mwen ap ajoute tout bagay. Mwen ajoute fig bannann nan, frèz la, mòso zaboka, mwen ajoute yon mwatye nan zaboka. Epi se konsa, mwen pral blende tout bagay, nou pral wè jan ke tout bagay soti. Ok, jan m di nou an, si ou menm ou vle pèdi pwa, ou ka jis ranplase li pa petit déjeuner, ok? Konsa ou l ap vrèman plen vant ou, ou kapab al manje jis bò midi ou dimwens nenpòt lè ou menm ou pran lunch ou an. Ok, mes chéries, sa se konsa smoothie an li menm li soti, byen gou, bon bagay ki chaje avèk anpil vitamin, pwoteyin k ap kenbe ou djanm, tout bagay sa yo. Ok, kounye a la nou pral pase nan smoothie nimewo 2. Ok, mes chéries, dezyèm smoothie nou ankò, se yon lòt smoothie. Si ou menm ou vle, ou kapab ranplase li pa dejene ou. Ok, premye sa m ap mete la, se anana, ok. Answit, anana li menm li te fre, men dezyèm nan m ap mete a se mango. Mango an li menm li te konjele, li te glase, ok. Epi pwochen engredyan m ap mete, nou wè la, se. pòm, ok, sa se yon pòm vè mwen mete, mwen sèlman lave li epi mwen kite l a tout po, mwen mete l konsa. Answit, mwen mete tou rezen ke mwen ajoute ladan. Ok, mes chéries, men la mwen te yon ti kras mete twòp nan blender a, m te sipoze itilize yon pi gwo blender, nou pral wè sa tou pi devan. Ok, men m pa t fè sa. Epi la nou wè tou mwen ap ajoute flaxseed ki se grenn de len ki vrèman vrèman bon. Mwen ajoute anviwon yon kwiyè, ok, yon gwo kwiyè. E aprè, pwochen engredyan mwen mete nan smoothie an se manba. M pa ka sonje non manba. Mwen mete yon gwo kwiyè manba, wi, dèfwa nan smoothie mwen yo, lè m pa deside manje dejene, mwen manje yo, mwen mete yon kwiyè manba, konsa dayèt mwen li vrèman bon nan maten. Epi smoothie mwen yo, mwen toujou renmen mete epina nan tout ti smoothie m ap fè. Se kòmsi epina se kle smoothie mwen yo, ok? Epi la ankò, ou kapab ajoute swa dlo oubyen lèt zanmann oubyen ji oubyen nenpòt lòt lèt ke ou menm ou dezire, ok? Mwen menm mwen ajoute lèt zanmann epi se konsa nou pral blende. Lòt bagay m ap di nou, la nou wè m ap fè efò pou blender a kapab bouche. Ya, m te mete twòp nan sa, men aprè mwen te vin pataje li, epi se konsa mwen te ajoute lèt tou ankò, epi mwen te plis byen blende li, ok? Men mwen pa t montre nou sa. Ok, mes chéries, kounye la nou pral pase nan smoothie nimewo 3. Dabò, sa se yon ti smoothie lejè m ap fè. Mwen mete frèz, epi la mwen ap ajoute anana ankò, mwen genyen ki te fre. Donk, tou lè de sa yo mwen mete a se fwi ki te fre yo ye. Epi vwala, mwen mete ankò yogout. Mwen renmen ajoute tou yogout nan smoothie mwen an. Sa vrèman, vrèman senp. Ou ka manje nan maten epi ou bwè sa dèyè li, tou sa. Ok? Mwen ajoute yon bon ti kantite yogout. Epi, mwen kwè ke mwen pral ajoute epina. Wi, paske mwen renmen mete epina nan smoothie mwen yo. Epi, ya, m te di nou. Epi, se konsa ou menm ou ajoute likid ou a pou w kapab mete l blende. E ankò, mwen ajoute lèt zanmann pou mwen menm mwen kapab blende l. Mwen manje, mwen bwè anpil lèt zanmann jou sa yo, paske lèt zanmann se yonn nan bagay si ou vle grandi cheve ou anpil, ou dwe bwè, ok? Zanmann sitou, se yonn nan bagay ki kapab ede ou grandi cheve ou. Donk, m ap mete zanmann a tès pou m wè si cheve mwen yo ap grandi vre. Ok, ma chérie? Ya. Epi, se konsa nou pral blende talè pou nou kapab pase nan dènye smoothie nou an. Ok, ma chérie, kounye la mwen pase nan dènye ti smoothie mwen an. Mwen te prese lòske m t ap fè l, m ta pral soti. Sa nou wè m mete dabò la, se mango, ok? Mwen te gen mango a ankò frozen. Paske mango isit yo, yo pa twò twò bon, m plis renmen achte li konjele. Donk, se sa k fè nou wè se plis konsa mwen gen mango yo. Epi la, mwen mete yon bon kantite yogout. Epi, nou pral ajoute lòt bagay ankò, jan m di nou an, N ap wè ke kamera ap souke, m t ap soti, men m di fò m fè ti smoothie sa pou nou. Epi mwen mete yon gwo kiyè flaxseed ki se grenn de len, yon gwo kiyè edmi, pou m kapab mete l. Epi ankò mwen kwè m ap ajoute epina, ok, men la avan mwen ajoute zanmann, lèt zanmann, si ou vle ou kapab ajoute nenpòt likid ou vle, ok, sa se yon lèt zanmann ankò mwen ajoute. Epi vwala, mwen kwè, wi, mwen ajoute ankò epina, epi se konsa smoothie nou an li menm nou pral blende. Mwen kwè se tout sa m te genyen pou m te kapab ajoute ladan. Mwen kwè mwen p ap ajoute ladan ankò. M toujou ap mete twòp bagay nan blender m yo. Se apre m ap reyalize, oh, m met twòp. Men kanmenm, oh, dènye bagay mwen mete nan smoothie sa, se siwo myèl, ok? Paske lèt zanmann sa, li pa t dous. Epi yogout sa tou, se yon yogout ki plain, sa vle di ki pa gen anyen ladan, ankenn gou. Donk, m pa t gen ase anpil fwi, donk m di, ah, fò m mete yon ti siwo myèl konsa tou pou m kapab bwè li, ok? Se konsa mwen blende tout bagay, mes chéris, epi smoothie sa li menm li pare. Yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki te pran ti tan pou te kapab gade ti videyo nou. Pa bliye like, kòmante, abone epi share videyo a avèk tout lòt moun ou panse sa kapab itil, ok? Mèsi ankò pou sipò nou. À la prochaine. Bye bye, je vous aime.